Bonjou entènot, e bonjou reyalite m, bonjou fan enkondisyonèl de reyalite m. E a chak fwa n gen posiblite pou nou pataje yon ide, se toujou yon plezi pou nou. Sa k fè nou moute sou reyalite m, se paske jodi a, se paske nou n ap pwone de yon nouvèl Ayiti. Lè n ap pale de nouvèl Ayiti, ou konnen, le pi souvan, jwif yo, yo toujou pale an parabòl, epi granmoun yo tou, yo menm pale an parabòl, sitou granmoun ayisyen yo. E m sonje lè papa m konn ap fè jaden, lè l gen pyebwa nan jaden an, gwo, gwo pyebwa, gwo, gwo pyebwa ki tonbe, ki sa l fè? Li pa fouye twou plante gwo pyebwa a non, paske li enposib pou l mare ak gwo pyebwa sa pou l fouye twou pou l mete l nan menm twou, pou l mete l nan twou. Men ki sa l fè? Li pran manchèt oubyen hach, li koupe pyebwa sa a, li twonse pyebwa sa a, epi li mete pyebwa sa a nan, li mete pyebwa a nan, li fè chabon avè l, oubyen li fè yon bagay ki te rele lontan, li rele lacho, li fè lacho avè l. Men jisteman, li toutfwa enposib pou ta fouye twou pou mare gwo pyebwa sa a pou mete l kanpe nan twou. Men ki sa l fè? Li pran jèn ti pyebwa ki te lòt kote, epi li pran ti pyebwa sa yo, li plante yo nan plas gwo pyebwa yo. Alò, ki sa nou vle di? Nou, n ap pwone yon nouvèl Ayiti, nou bezwen konstwi yon nouvèl Ayiti. E nou pran sant nouvèl Ayiti a. Nou pran sant nouvèl Ayiti a. Van nouvèl Ayiti a koumanse ap vante. Depi w wè gwo rat yo koumanse ap pran nan pèlen, ebyen, monchè, se van, se van devlopman an, se van nouvèl Ayiti a. Kisa m vle di pa la? Nouvèl Ayiti a, li pa pral konstwi avèk gwo pyebwa yo. Yo gade yo tonbe. Pyebwa yo, tout moun ka wè pyebwa yo tonbe. Men nouvèl Ayiti a, li pral yon nouvèl Ayiti ki tou nèf. Li pral vin ak ti pyebwa tou nèf, kòm te di l ap pran ti pyebwa lòt kote, e ti pyebwa ki gen avni pou l plante yo, pou l kapab fè rekonstriksyon nouvèl Ayiti sa a. Nouvèl Ayiti sa a, li pa pral konstwi avèk moun k ap ekri avèk plim toujou nan ti fèy kaye, ti moso fèy kaye jòn. E nouvèl Ayiti a, li pa pral konstwi a moun k ap pale franse sèlman. Nouvèl Ayiti a, li pral konstwi avèk moun ki fè enfòmatik, moun ki gen teknoloji. Nou paske nou gen yon jenès teknoloji, se avè l nou pral fè baz konstriksyon an. Nou pa pral fè yon baz pou 10 an, pou 20 an, n ap fè yon baz pou 50 an, pou syèk. Paske nou te wè baz la, baz la te mal konstwi, e sa k fè pyebwa yo pa t gen rasin, e sa k fè pyebwa yo tonbe. Yo te sou glasi, yo te plante sou glasi, e sa k fè pyebwa yo tonbe jodi a. Ebyen, pyebwa yo, non sèlman yo tonbe, yo twò ansyen tou. Nou bezwen ranplase pyebwa sa yo pa jèn ti pyebwa ki kapab pote fwi. E moun ki gen mastè degre yo, moun ki fè doktora yo, moun ki fè metriz yo. Nou gen jèn sa yo, se avè yo nou va fè nouvèl Ayiti a. Moun ki konn enfòmatik, moun ki ka manyen yon klavye konpitè, moun ki gen yon imèl adrès, moun ki pa pale franse sèlman, men ki pale kreyòl, ki pale anglè, ki pale franse, ki pale espanyòl. Paske y ap bafre nou nan lang etranjè, y ap bafre nou nan lang ke nou pa ka konprann. Ebyen, e pou rezon sa a, jenès tablèt la, jenès laptop la, jenès konpitè a, jenès ki gen yon imèl adrès la, jenès ki gen website la, ebyen se avèk moun sa yo nou pral eseye konstwi baz nouvèl Ayiti a. Ebyen, se yon plezi pou nou, e m pa kwè yon moun, yon pyebwa, gwo pyebwa sa a tonbe, m pa kwè w pral replante l ankò. M pa kwè, li enposib. Ann plante jèn ti pyebwa pou rekonstwi peyi a, pou fè yon nouvèl rebwazman e pou peyi a kapab avanse vè lavan, vè le pwogrè. Ebyen, si w twouve sa n ap di a se yon bagay ki louwab, se yon bagay ki ase enpòtan, ebyen, w ap ban nou yon thumbs up. Ann di pa egzanp, pyebwa sa w wè ki dèyè m nan, si l ta tonbe, m pa kwè w pral plante l ankò. W ap vin ak yon jèn ti pyebwa. Ebyen, se yon plezi pou n te avè w. E pa gen de, pa gen twa. Se reyalite m li ye. W ap ban nou yon thumbs up, w a share videyo a pou nou, epi w a voye l nan gwoup sosyo, ou va voye l nan gwoup WhatsApp ou, oubyen gwoup sosyo medya yo, ou kapab poste l pou nou, ebyen, jiskaske li kapab rive vè lavan, li kapab fè chimen l pou l rive kote l vle rive a. Ebyen, se yon plezi pou n te avè w. Rete branche avèk nou. Mèsi paske ou gade videyo a. Mèsi paske ou pataje l. E m wè sètansi, m wè moun yo konprann pawòl la. Yo konprann mesaj la, paske m wè moun yo, yo pataje videyo. Mèsi anpil. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Babay.